anbrase w la kounya nanm ou ale, tèt ou pati, ou ba l tout sa k te nan pòch ou. Kounya ou te ba l tout kòb la wi. Kijan m pa ba l? Tonnè kraze mwen, si m konnen, si m konnen fout 500 goud m te ba w sèlman. Fanm nan ka fin dòmi avè m menm wi. Si m konnen. E pa pou m vin lakay fè yon 2 segond non. Vin lakay, 2 segond, 2 segond, ban m di w yon pawòl. Si m te konnen sa w ta pral fè nèg kraze m te fout ou 500 goud sèlman m te pran rès kòb la. A monchè! Kòb la, kòb la fè m mal. Wè m te gentan ba ou li fè m mal. Fanm sa monchè m deja. Antouka frè m, n ap fin fè dènye kou sa nou bay vag tande. Tande frè m. Pa gen pwoblèm chèche, m p ap fè sa ankò. Ou mèt travay pou kont ou e bay tande frè m nan. Ok. M tou fè kou sa nou bay vag. Ou tande zanmi m nan? Apre sa frè m nan, m p ap travay ankò. Men monchè, m pap twò rete non paske kote fanm nan, m te wè fanm nan anba, m prale menm pou m ka wè fanm nan. Ou prale pou al veye l? A monchè, m pral kot fanm nan monchè, m ap wè l anba monchè. Ale non frè m nan, antouka frè m nan, jwe m di w apre kou sa nou bay vag zanmi m nan. N ap pale monchè. Antouka, e bòn chans frè m nan, n ap toujou manje kòb ou tande. A, m pap okipe w. Tande mawozo de nos jours. M pap okipe w monchè. Mawozo 2020. Sa misye ap pale konsa la mesye. Oh, sa pa fanm nan isi. Tamara, vin pale silvouplè. Sa k gen la? Kòman w ye cheri a? Anfòm, e ou menm? Mwen trè byen wi. Sa w fè m la? Apa w fin ban m yon randevou, m ap tann ou m pa janm wè w, ou ban m yon nimewo, m rele sou nimewo a l sone pa janm gen moun pran apèl la. Telefòn mwen pèdi, depi lè w konnen nou fin kontre a la. M gon kouzin mwen k fè aksidan, li lopital la. Pandan m pral lòt bò a, m pral jwenn li. Vòlè kenbe m men telefòn mwen pèdi, e sa k fè w pa jwenn mwen? Kòman w ye menm? Kèt mesye. M pa konn kisa m ta fè la. Mesye, nèg yo pran lajan m. Nèg yo di m ke depi m ta eseye touche fi an, m ap gen fi an. M eseye pran chans m al fè sa nèg yo di m fè a, fi a tire m kou. Si m byen konprann, sa nèg yo fè pou mwen an, se ke bagay la pa bon. Bon sans tou, m on ti jan ba, m on ti jan mawozo tou wi. Men nèg yo mechan tou, nèg yo ta ban m yon lòt konsèy. Nèg yo ta dwe di m, Wilguens, e jèn gason e, m pa ba w konsèy al nan fè maji pou fi, met pawòl ou, konprann, pou konvenk fi an, pa nan fè maji. Nèg yo gen kè, yo pran kòb mwen nan men m, e yo pa ban m bon sèvis. Nèg sa yo m pral bezwen konnen, èske se yo menm ki mèt tè a, èske se Bondye yo ye? Èske moun pa ka pran w nenpòt ki jan? Oh oh tèt chaje, kouzin ou fè aksidan e sa t fè m pa jwenn ou an, enben kòman wap fè nan ka sa la? M pa ka jèn gason mesye pou se maji pou m ap pran nèg fè pou mwen. M sipoze met langaj mwen deyò, met pawòl mwen deyò pou moun, pou m konvenk fi a men m pa ka oblije nan bay maji. Nèg yo gen rezon pran kòb la sou mwen wi. Okontrè e lopital la m sòti la. Yo voye m al achte, al chèche kòb la pou m al achte san. M pa gon goud la pitit, m pa gon goud sou mwen. Sa w ka fè pou mwen la menm? Epi m pa gon goud nan pòch mwen la non. An an, ou pa gen lajan? M pa Gade nan pòch ou pou wè si w pa gen anyen sou ou. Ban mwen non m al tcheke bagay la pou fi a. M ap pase men m wè. Gade pou w wè, gade pou w wè, gade pou w wè. Genlè pa gon goud non. An an, gade pou w wè, gade pou w wè. Ban m yon ti kòb. Ban m wè. Bon, okontrè. Li pa sifi non, men m ap gade sa m ka fè avè l. Ebyen gade non, kilè m ap wè w la menm? Bon, ou konnen m pa gen telefòn nan moman. Ban m yon adrès ou pou m ka vin kote w. Men gade non, lè w rive Espelancia, w ap wè gon kay ki pentire an woz. W ap kase koub la, lòt kay wè ki an blan anfas la, pòt ble ou wè ladann nan, se pòt mwen ou mèt frape l depi w vini, w ap jwenn mwen, m ap deja ap tann ou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Konnen kounye a la m pral lopital la la, n a kwaze tande. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap ret tann ou cheri. Ebyen oke. Dakò. M pa konnen. Si se bandi pou m lage nan dèyè nèg sa yo, ki pou fin avèk yo pou m jwenn rekonpans lajan m nan, m p ap ba w manti, m ap fè l. E tou, si bandi pa ta ka ban m rezoud, pa ta ka rezoud pwoblèm nan pou mwen, si se jenou pou m met atè pou m al legliz, pou m priye Bondye, pou Bondye lage yon blòk sou tèt nèg sa yo, nan nenpòt kot travay yo t ap ye pou Bondye lage yon blòk sou tèt yo, fin avèk yo, m pral pran sou de jenou m pou m priye pou nèg sa yo, pou m jwenn rekonpans lajan m nan, paske nèg yo pa gen dwa manje lajan m nan konsa. Lajan fèt nan di men. Chak jou w ap redi nan solèy cho pou fè kòb ou, nèg la di l ap fè yon travay pou lè l fin fè travay la, travay la pa ka byen mache, nèg la pran kòb li l al fè wout li ou pa janm ka jwenn nèg la. E kòman son kalòt ou pran? Dat m konnen mesye m pa gon ti fanm, m pou kont mwen m ap fonksyone. Konprann? Pou kont mwen m ye m pa gon ti fanm. Kounya la m gentan met tout patnè m yo okouran, m gentan di nèg yo m gon ti fanm nouvo men bagay sa yo, ti fanm nèf nan men m pral byen pase, m gentan gen tout bagay mwen, tout materyèl mwen. An an! E fanm nan k byen pase sou mwen pito, fanm nan ban m kalòt. Si pa Bondye menm, fanm nan te ka menm rache yon grenn dan nan bouch mwen. Non, fò m kòresponn avèk nèg sa yo. Mesye, pa gen sò di ayisyen pou n kwè. Gade Kelly m sot ap di, m sot ap di Kelly sa la l panse e poto fanm nan ban mwen. E poutan, e pa vre non menn, fanm nan gen moun malad lopital menn. Poutan se sa k fè m pa jwenn fanm nan mesye, m pral byen pase antouka, m ap ret tann fanm nan paske m gentan envesti anpil kòb la. M ap ret tann fanm nan, depi si Dye vle la lè fanm nan vini pou m byen pase paske m depanse anpil paske fò m tire kòb mwen. M pap bay yon goud ankò la san m pa pran sou fanm nan. M pap bay yon goud ankò. Wè, avan m soti la, ban m fè yon, malgre m te gentan leve, m ap rekouche ankò pou m fè ide m travay, pou m konn kisa k ap pi bon pou mwen, pou m fè pou nèg sa yo, pou m kòresponn avè l. Paske m p ap ka kite sa konsa. Ban m fè yon kouche pou m wè si m te ka fè yon, pou m te ka panse avèk kisa pou m rezoud avèk nèg sa yo. Paske nèg sa yo, sa yo vrèman pa bon moun. M ap panse pou m konn kisa pou m fè.